raple mwen, gen yon mesye, m te byen ak mesye sa a. Men lè m di w byen an, pa twò zanmi. Epi yon lè, misye pase bò lakay mwen, li di, monchè, se fèt mwen wi, e m ta renmen pou w patisipe nan fèt la avèk mwen. M di, avè w zòt, chèf la, pa gen pwoblèm, se zanmi m ou ye. Si w envite m nan anivèsè ou, se nòmalman pou m vin nan anivèsè w. M di, ou konnen m bwè gwòg mwen rèd. M konnen nou menm se bagay presi, bagay byè, bagay. M di menm si gen byè, m ka kenbe yon boutèy byè, men se gwòg di m ap bwè, bagay sa yo. Se bon Nazon mwen, bagay sa yo. Misye di m konnen monchè, m ap achte yon 2 galon Nazon mete la. Kounye a misye achte yon 2 galon Nazon kleren, li mete la vrèman, epi lè fèt la kòmanse nan aprèmidi, epi m parèt. M ay nan fèt la. Lè m rive tout nèg ap bay rilaks yo, sa k ap bwè byè, sa k ap bay sa yo. Mwen m chita chita m nan kwen, pase nèg majisyen pa griyen dan. M chita nan kwen, m ap obsève. Pandan m ap obsève, epi patnè k te envite m nan zanmi m nan, epi misye vin kote m, li di m sa k gen la Manno, m di m poze wi. Li di sa w ap bwè, m di m te de gwòg di m m ap bwè. Epi misye antre anndan, li sot avèk yon galon kleren, mete li devan pye m. Madanm misye soti kote l te anndan. Li vini di m te kwè m te di w piko bay kleren nan fèt la. Ou depi wè sa pil ta flatò yo ap vin vale kleren la. Gen byè. Yo pa ka bwè vale byè. Se kleren pou y a vin talè a vin kòmanse fè bri a vin kraze bagay moun la. Sesi sela vin di betiz la. Omwen mwen moun serye m envite la pa nan fè tafyatè non mwen menm. Ou konn kote vin fè betiz sa? Anfas mwen. Fanm malèlve se manje boule sa ye. Bagay serye map diw la, lèm diw fanm non, banm di gason, banm di lòm pito, paske sim di fanm nou ka fache, gen plis fanm andan la, si fanm yo revòlte la, mesye yo pap ka fè anyen mwen, fanm yo plis la, an nou di mesye, moun malèlve, an nou di moun pito. Non mesye sa difisil, nou di moun malèlve, moun malèlve se manje boule, nou wè. Manje sale, pastè di manje sale. Moun malèlve a pa konn li lè li sou moun. Fè, m ta renmen aswè a, pou moun k aswè a, sa m vle w met aksan sou li. Menm kote dam nan di sa, patnè a te vin avèk kèp li ban mwen, epi m di misye pa kenbe kèp la. M di w mèt antre avèk kleren an. Ay mete kleren an anndan pou madanm ou resevwa moun serye l yo. Pou l resevwa moun ki pa tafyatè yo. Pou l resevwa moun de byen, li di anfas mwen yo la. M di misye m ap obsève fèt ou a la pandan 10 minit, m prale. M pa gen pwoblèm. Misye nève, li di sa m rayi avè w la w malèlve, m envite zanmi m vin la, li mèt nève pou tafyatè yo, sa m di m di l nè. On bandi l ye. Li kwè nan tèt li. Non sèlman li bandi, li chèf. Li chèf. Men yonn nan bagay m ap toujou di sa. Pa panse legliz la, pafwa pandan levanjil ap preche, fòk gen sa k rele l'éducation par l'évangélisation. Pandan levanjil ap preche, fòk gen sa k rele edikasyon. Men frè e sè, tande byen. Sa m ap di la, m ap di avèk tout moun ki la, avèk ni sa k ap tande m atravè lèzond. Depi w gon fwaye ou kite madanm ou kondwi w, w ap al nan lanfè ak tout fwaye a. Dwat, lanfè dwat, tout nèg ki pè fanm, lanfè dwat. Tout nèg ki tounen tchoul fanm pou manje, tout nèg k ap achte figi fanm pou lajan, visye, ou pral nan lanfè. Tout nèg ki kite fanm fè yo fè ti tato, fè tenten nan lanfè ou prale. Paske labib pa dakò sa. E yon fanm ki konn Bondye, li p ap janm pran otorite sou mari l. Fanm ki konn laverite, paske labib di konsa, fanm nan ka sove atravè mari l. Lè w derespekte mari w, se Bondye menm. Men jodi a la, gon pakèt bagay nèg yo pa aplike labib non. Nèg yo ap aplike bagay ki fè yo plèzi. Men non, labib la la, m ta renmen w konprann sa, li fò e pwisan. Apot Pòl ap fè yon limyè sou bagay sa, men yo pa janm vle peze sou li. Apot Pòl di, se nòmalman pou fanm nan respekte gason an, paske gason an te kreye pou la gloire de Dieu e fanm nan te kreye pou la gloire de l'homme. Levanjil, levanjil, Radio Tabernacle de la Grâce. Mezanmi, oditè, oditris, rete branche sou radyo pa w la, ki se Radio Tabernacle de la Grâce.com. Bondye avè w. Men si madanm mwen pa respekte m nan lanfè ou prale dwat. Ou mèt bat kò w, ou mèt pran pòz ou konn Bondye pase tout moun. Depi ou pa respekte mari w lanfè dwat. Ou mèt ap priye maten midi swa bib ou nan men w kòve w ap fè. Ou mèt krik krak yo manyen kou alelouya alelouya kòve w ap fè. Tenten w ap voye anyen menm ou pa gen anyen menm. Depi ou pa respekte mari w lanfè dwat tou long. Tou long. Tou long. Enhen, enhen, pafwa se mwen sa m di. byè a, e li k pou fèt. Medam, Bondye pa ban nou dwa sa. Labib pa ban nou dwa sa. Labib di konsa, mari a dwe respekte madanm nan, li dwe renmen madanm nan, li dwe cheri madanm nan, li dwe satisfè madanm nan, men madanm nan dwe respekte mari a. Èske nou dakò prensip la? Pafwa m konprann sa wi. Pafwa medam yo fè ti malèlve, se mesye yo k mal konprann yo, yo brital, yo pa konprann anyen, ou konprann? Yo san konpreyansyon, yo pa gen afeksyon, ou pa konprann sa m ap di w la. Yo brital, yo nan tout sans, ou konprann bagay la. Konprann bagay la. Pafwa, medam pa yon sèl bò non, m tout de kote yo wi, sa nou wè. M nan tout bò yo. Konprann? Pafwa bagay yo fèt an koken, bagay yo pa vin dwat, sa vin fè kè medam yo pa kontan, lè nou manyen yo leswa, yo nève tou, ou pa konprann. Paske yo pa fin gen kontwòl sa k ap pase a, ou konprann sa m ap di w la. Bagay yo konsa yo ye. Paske bagay yo yon ti jan fè nwa pou yo, yo pa konprann, pafwa gen sa w ap di yo pa fin konprann ki gen manti ladan yo. Bagay yo konsa l ye, e m ta renmen nou konprann se Labib klè ansanm avèk nou, pandan levanjil ap preche, nou dwe edike yo pou yo kapab konprann wòl yo, men pafwa m konprann bagay yo balanse. Bagay yo balanse. Pafwa m konnen gen moun ki san konpreyansyon, e menm si moun nan fè nenpòt efò l fè, l pa janm fè anyen, m konprann sa. E menm si moun ap travay maten, midi, swa, l ap pase, l ap bale, l ap fè manje, l ap bay sèvis leswa, li pa janm fè anyen. M konprann tou, depi w di li pa janm fè anyen, l ap dekouraje. Ou pa dakò avè m? Sa m konprann sa. Sa li m konprann sa. L ap dekonsantre tou, l ap vin konprann ke la li pa gon patnè k konprann li, sa pral vin fè yon enpak moral sou lavi l. E pafwa ou pral wè afeksyon li te genyen an li diminye paske l pa jwenn konpreyansyon. Men pafwa tou, gen de konpreyansyon k pèdi, e m ta renmen w konprann sa, gen de konpreyansyon k pèdi, se paske fi a pa asime responsablite li. Pafwa yo lage bagay yo rien n'était, kòmsi bagay yo pa t anyen, tankou moun nan pa panse si l ap viv ansanm, li pa konn anyen, pa gen afeksyon, pa gen anyen. Pafwa m konn, gon bagay m te viv pandan m t ap pran temwayaj la, gon bagay m te viv, sa rèd wi. Gon dam m konnen, si w tande l ap fè yon manje la, l ap koud yon poul la. Mari a mèt la, li p ap bay goute yon moso non sou dife. Mesye, gen fanm ki chich ma mari konsa, li ap mete mwen. Bon, si m pa mari w konsa, e etranje. Mesye, pou mari w la, ou gen kè ou swe poul la, sant poul la ap moute pran nan sal la. Mesye a la, ou pa bay goute yon moso menm. Hein? Ah, bagay sa, bagay sa mande pou y diskite an piblik wi lapè Bondye avèw. Bagay sa, w ap fwi pwa e ou konnen depi granm maten mesye a pa pran anyen, ou pa retire menm yon louch pwa. Mezanmi, bagay sa, mesye, bagay sa yo mèt di nou visye, fò nou defann aswè. Fò nou defann bagay sa. Paske m konn tande kèlke pwovèb ki di se gou bouyon ki mete lang deyò. Se gou bouyon ki mete lang deyò. Dayè m di w kòman renmen renmen antre nan tout ti bagay sa yo. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa? Renmen antre nan tout ti bagay sa yo. Men pafwa sè malere, pafwa legliz la plis kanpe sou onksyon li, legliz la plis kanpe sou priyè li, legliz la plis kanpe sou bib li, li plis kanpe sou jèn de nwi li, men li bliye wòl madanm nan, li bliye wòl mari a, li bliye djòb li. Legliz m ap di w yon bagay, tout bagay dwe re. Tout bagay. Tande byen. Lè dam nan fin fè malèlve sa a, a vin fè 10 minit sèlman nan fèt la, menm di misye m ale. Misye leve, misye rele madanm li joure, m di l ou pa byen jwe, ou pa byen fè bri, m ale. M leve m ale, men tout moun la te obsève. Tout staff mesye ki te konn bwè kleren menm jan avèk mwen yo, tout nèg leve pran machin yo, sa k pran motosiklèt yo, sa k nève, nèg yo di a se derespektan, fanm sa pa ka vin kanpe la vin trete moun de tafyatè bagay sa yo. Enben, ou konnen twa ka moun nan fèt la t ale. Paske twa ka moun ki nan fèt la, se tafya yo yo bwè. Ou pa konprann sa m ap di w la. Paske nan vil lakay mwen, 99 pousan moun bwè kleren ladan. M ap pran chòt. 99 pousan bwè gwòg. Enben, ou konnen sa pral fè m rayi dam nan. M tèlman rayi manzè. Nan aswè m pa gen lòt bagay m fè non. M ale m te gen chat lakay mwen, m ale m rale yon chat. M grate plim nan ke a epi m boule plim nan. Anpi rapidman m koule yon kafe anmè priyè Sen Batòli Majorizon Legran sistèm metamòfoz banm bèk nan lakaj dènye dimansyon dènye grad. Anpi m fin bwè m mete m nan dènye dimansyon epi rapidman m tounen yon bèl mal chat. Anpi m file m al lakay manzè m rantre anndan. Lè m antre anndan m moute yon chèz ki devan kabann nan m gen kontwòl manzè. Lè m gade de vèn pa manzè sanble kilòt ki te sou li a li retire l. Li mete li bò tèt kabann nan, bò ti tab ki bò tèt kabann nan. Epi m pa gen lòt bagay m fè, nèg parèt, m pase pye m, m pran ti, m pran kilòt la, m al avè l. Ale, menm jou swa, wi, m fè sa. M di m pral demoutre manzè. Moun li trete mal, tafyatè yo. Lavi l ka nan men moun sa yo. M ale, m pa gen lòt bagay m fè. M ale nan palan. M ale achte yon bèl manman chwal. Bèl manman chwal, bèl yo rele sa jiman. M achte yon bèl jiman. Epi depi lè m ap achte jiman an, m ale make m lonmen non manzè 7 fwa nan zòrèy jiman an. Epi nan samdi, lè m fin pale nan zòrèy li, epi m ale m pran yon plim, m ale m pran yon jilèt, m grate nan bò goch la. Epi m make non manzè nan bò goch la. Epi m kòmanse kale chwal la, m sot avè m avè l. Lè m rive avèk chwal la nan lye kote pou m rive avè l, kote m pral fè degre m. Ale m pran kilòt manzè a. M fè yon moun kenbe pou mwen, nou detire l sou yon bagay. Epi rapidman m make non 7 gran espri fewòs. Lè m fin make non 7 espri yo, m achte 7 orezon. M ale m klipse tout nan kilòt la. Lè m fin klipse yo nan kilòt la, epi rapidman m ale a minwi. M ale m pran chwal la, nou koupe 2 zòrèy chwal la, nou pran tout nou plwaye nan kilòt la. Lè n fin plwaye nan kilòt la, n ale, m pran, nou mare kilòt la byen mare nan zòrèy nou, nou fè l fè yon bout long konsa. Epi a minwi tapan, nou entèpele yon gran espri desann sot nan planèt anlè yo ki rele Prince de Avan. Prince de Avan se yon espri lame selès, se yon espri mechan. Li fè gwo bagay. E espri sa li asosye avèk yon espri ki rele le jeneral Bazouka. E jeneral Bazouka sa, se avè l anpil fo pwofèt ap fè mirak jodi a la. Lapè Bondye avè w. E se jeneral Bazouka, hein, nèg k ap soufle moun, moun ap tonbe atè wi. Jeneral Bazouka. Hein? Gen nèg k ap ranse. Prince de Avan, lè nèg la di gen 13 moun ki pral tonbe la, pou wè y fè fou, y ap fè rizib pou ap tonbe yo. Tout sa yo se Prince de Avan, jeneral Bazouka. Sa yo se espri ame selès yo ye, se demon danlè. Yo rele sa yo djinns, espri estratèrès. Lè fo pwofèt kouvri lemond antye, lè nenpòt bagay moun yo wè, yo di se mirak. Lapè Bondye avè w. Bondye ka fè plis ke sa y ap fè a wi, men gen anpil bagay ki fèt se pa Bondye ki fè l. Ou tande sa m di w la? Gen anpil bagay k ap fèt si se Matye 24 k ap akon, k ap akon. Lè m fin entèpele espri sa a, epi rapidman m fè espri a desann sou chwal la, kò chwal la vin limen tankou s on limyè konsa. Epi m ale m pran kilòt la avèk de zòrèy yo, m ale m mete li nan devan chwal la, epi m foure l andedan chwal la nèt. M foure kilòt la avèk tout degre yo, tout orezon yo, avèk tou de zòrèy chwal la, m foure tout anndan vant chwal la. Lè m fin foure anndan vant chwal la, m ale m pran yon gwo egwi, yo konn koud sewon, yo konn koud gwo sak yo. M ale m itilize yon kòd ki rele fisèl. M ale m koud bouboun chwal la nèt, m kondane l. Lè m fin kondane bouboun chwal la, m ale m koud dèyè chwal la. E m ta renmen w tande temwayaj sa aswè a wi. Paske m sonje m te di w gen 317 fason yo ka touye yon èt imen. Paske mwen m te fè jeni an sòsèlri, m metrize sistèm maji a okonplè. Sa vle di sistèm sa m ap pale w de li la, se yon sistèm m te konn anseye. Se pa bagay moun ap vin pale de ti grenn bagay. Mwen menm, tout sa m ap di w la yo, se mwen menm ki fè tout. E pa moun ki fè yo. E gen bagay m ap di w la, w ap tande se sèl mwen ki temwaye yo. Lòt moun ap di sa pou yo di, men gen bagay se sèl Emmanuel w ap tande ki di yo. W ap, ou ka konn wè yo, men w pa konprann yo. Enben, aswè a tande sa. M koud dèyè chwal la avèk kilòt la anndan l. M koud dèyè bouboun chwal la. M kondane ni dèyè l, m kondane tout pati ba chwal la nèt. Epi rapidman, m pran chwal la, m maltrete chwal la. Nou bat ak kout baton. Nou pike chwal la nan do, nou blese l. Nou ba chwal la gwo kou nan tèt. Nou petonje chwal la. Anpi nou mare chwal la yon kote ki gen anpil zèb pou l ka manje. Gade, toutan chwal la ap manje, l ap bwè dlo, vant la ap gwo, li pa ka twalèt. Depi menm jou m koud bouboun chwal la, m koud dèyè chwal la, dam nan pa ka pipi, li pa ka twalèt tou. Men frè e sè, konbyen kilòt ou pèdi, hein? Lesyèl fè w gras, hein? Lapè Bondye avè w, hein? Konbyen bagay ou pèdi? Gen moun la k ap tande m atravè lèzond. Gen bagay se pou tande yo menm, wi, lapè Bondye avè w. Pafwa, m di w sa w pran pou jwèt la. Gade, manzè vin anfle. L ap rele, manzè chanje koulè. Kou manzè vin gen lajè sa, manzè vin pa wè. Gade, manzè vin rive nan lè, se sèl plenn l ap plenn. Chwal la kot chwal la ye a, chwal la pran nafle, paske vant chwal la vin gen gwosè sa, l ap manje, li pa ka pipi, li pa ka twalèt, sa ki vin pi rèd la, manzè pou manzè fè yon ti pipi, se lè anndan li debòde, epi twalèt ak pipi soti nan bouch li. Paske pati anba a nou bloke sa. Manzè vin rive yon lè vant li vin tèlman gwo li prèske eklate. Gade, doktè ba manzè lavman. Doktè bay piki. Doktè fè tout bagay ou konnen genyen nèt. Manzè vin pi mal. Paske chwal la kondane, kilòt la kondane anndan l, menm jan chwal la pa ka twalèt, li pa ka pipi a, manmzèl tou pa ka twalèt, li pa ka pipi. Mes frères et sœurs dans le Seigneur, lè chwal la gen 15 jou, li pa ka pipi, li pa ka twalèt, epi se konsa, gade, epi rapidman, manzè vin ap anlè anlè, rive lè pou l mouri. Kounye a, ou konnen m te di a patnè a, patnè a pa janm ka imajine si se mwen k fè sa. Aprè lè m di misye, kòman madanm ou ye? Li di, oh, madanm mwen, li di, sa fon tèman m ap regle la. Madanm mwen rive nan yon faz la, gon maladi ki rantre sou madanm mwen, gason m. Madanm mwen vin tèlman anfle kote l ye a. Madanm mwen pran tout espas kabann kote l ye a. Vant madanm mwen men gwosè, madanm mwen pa ka twalèt, madanm mwen pa ka pipi. Tout sa yo fè, madanm mwen kondane kote l ye a. Madanm mwen se lanmò l ap tann, m pa wè sa pou m fè la. Kounye a toule 5 timoun sa yo la, pral lage nan men m la, epi m ap pèdi madanm nan. Li di monchè m antrave, moun sa k pote m kou a, li pote m yon gwo kou. Pandan misye ap pale avè m, m ap bwè yon ti gwòg tou. M fè yon kou gwòg, m gade misye. M di misye de bagay. Li di m wi. M di madanm ou deja mouri. M di madanm ou deja mouri. Paske m raple m gon spektak m t ap swiv nan bare lakay ou a. Madanm ou pa respekte pèsòn. M di e vil sa a n ap gade la k rele vil Hinche la, li pa nan rans a moun non. M di e pa yon vil moun ka moute sou moun jan w vle non. M di madanm ou kanpe ap trete moun de tafyatè. Wi, pa nan moun fini sa yo. M di madanm ou pa ka ap trete moun moun fini. Ale di, pandan m ap pale a misye, m ap fè misye santi madanm nan ap mouri pou sa l di. Kòm se zanmi m li ye, si l fache, nou ka pa zanmi menm kote ankò. M pa gen pwoblèm sa. E m di misye yon sèl konsèy m ka ba ou. Pa swiv tras madanm ou lè l fin mouri. Paske moun ki frekan pa viv nan vil sa. Ou gen sa pou di, di 20 pa di 21. Ou gen yon bagay emosyon vle fè w di. Epi gade, peze emosyon an, epi bay vag. Lapè Bondye avè w. Se pa tout bagay ki pou sot nan bouch ou. Paske Labib anseye. Labib di konsa, lang nan, nan Jak, se yon ti zam piti li ye. Men li ka detwi tout yon peyi. Li ka detwi mèt li e li ka detwi tout yon peyi. Gen bagay lang sa repete, rezilta a se lanmò li ye. E m ta renmen w konprann sa. Lè m fin pale a misye, epi misye tris, misye met tèt li atè, epi m vire m di misye, m regrèt sa. M di madanm ou ap mouri paske pa gen moun k ap ka fè anyen pou li. Depi w wè moun pa ka twalèt, li pa ka pipi, pa gen rezilta. Misye di gade tout lajan m fini nèt. Depi se bòkò w konnen gen yo di m ki bon. Tout pase la. Men olye pou madanm mwen twalèt, vant li vin pi gwo, li vin pi anfle. E sa k pi rèd la, li grangou, li manje anpil. Sa e tan chwal l ap manje. Li menm tou, li gen apeti, l ap manje epi li pa ka twalèt. Se yon eksitasyon m ba li menm. Se pou l manje pou bagay yo bon anndan vant li pou l rive yon lè pou fyèl la fè kow! Depi fyèl la eklate, y ap wè yon pakèt bagay vèt ap sot nan bouch li, nan nen l, nan zòrèy li. Epi l ap mouri mò fyèl pete paske l p ap ka twalèt, li p ap ka pipi. Avèk kilòt la m pran pou pawòl li te repete a. Men frè e sè, tande byen sa. Pandan m fin pale a misye, misye vire. M pa konn kote kèk vye landjèz te kanpe nan, ou konn yo di raje gen zòrèy. Men se moun ki ladan. Kote m te kanpe ap pale a misye a, gen plizyè lin kay, gen plizyè lin mi. M pa konn ki moun ki te kanpe nan kèk ran mi, ki tande m ap di misye madanm ou malelve. Lè l fin mouri, pa swiv tras li. Epi genlè kon m vire, moun nan rele misye. Li di misye, patnè sa w ap pale avè l la, e manno rele misye wi. Li di wi misye zanmi m, li di monchè, ou ka konn bwè kleren a misye. Ou ka konn wè misye nan lari ou pale a misye, misye pa zanmi w. Li di nèg sa ou pa konn bwè a moun. Li di wè jan w wè misye la. Lè w pa kwè, m tande misye ap di madanm ou malelve, lè w pa kwè se yon malelve madanm ou te fè avè l. Li di wi madanm mwen te joure misye t al fè. Li di bon, se pa lòt moun k ap touye m. Li di paske nèg sa yo, depi moun manke yo dega, se takle yo takle moun nan, se lanmò yo ba li. Epi li di misye yon sèl bagay m ka di w. Si souf madanm ou poko koupe, ou pa bezwen mennen kay pyès masonlòj, kay pyès bòkò, paske nèg sa yo, lè yo pote yon kou, yo pa gen trètman. On sèl bagay pou fè ak madanm nan la. Ay rele kèk moun serye, kèk pastè w konnen k solid. Fè vin bay yon priyè nan kay la. Pou lagras de Dye rantre lakay ou, ou menm tou konvèti. Mande Bondye gras pou tout timoun yo ki piti, pou esèy bay madanm ou lavi. Men daprè mwen menm, m wè madanm ou enstale deja. Misye pran konsèy la wi, lapè Bondye avè w. Misye aksepte konsèy la. Pandan m chita devan yon baz m te konn bwè kleren. Lè i fè bò de 5 è aprè midi, m gade m wè misye ap pase l ap tounen desann avè yon krèy moun, men krèy moun m wè yo, m konnen kiyès yo ye. Se pwotestan yo ye. Epi m rele misye, m di vin m pale w. Li di monchè n ap gentan pale m ta. Bon e zanmi m ou ye? Li ta, monchè gade n ap gentan regle afè zanmi kon a kite m regle afè Bondye. Lapè Bondye avè w! Paske yo te gentan di misye se mwen. Ou konnen m rapousuiv misye a tout moun yo. Misye devan m dèyè. Paske malfektè pafwa dyab la fè w sanwont tou wi. M dèyè misye, m rele misye, m di misye djab, m di w na gentan pale man, ou t ap bwè kleren ou wè sa avèk kretyen m ye bagay sa yo. Men kon kòmanse pale dafè kleren wa chonje bagay kleren madanm ou te repete bagay. Se sela misye di men na gentan pale monchè bagay sa yo. Men misye devan m dèyè, lè yo rive nan bagay a yo antre andan lakou a, epi misye kanpe devan li pale avè m. Li di kisa w vle esplike m? M di monchè, m gon moun m ap ba ou. Nan men m, yo retire plizyè vach nan men m, yo retire plizyè vyann nan dan m. Epi lè m wè yo antre andan, epi misye di gade m pa gen pyès bagay m ap fè, sèt fwa si m ap pral eseye je Jezi de Nazarèt. Legliz m p ap ba w manti non, tande sa m ap di w la. Depi lè moun yo antre andan la m ap pale avè w la, la priyè a dam nan. Dam nan pèdi bon konsyans li, ale di pa gen bon konesans. Dam nan anfle se anlè anlè l ye, se segonn k ap konte pou l mouri. Epi gon sèvitè k met men sou vant li. Li di, Seyè, ou menm ki konn libere, ou menm ki konn mete moun deyò, ou menm lè w pale, letènite anvayi, ou menm ki te pale pou Laza, mwen m deyò a m pa ale non. Boutèy kleren nan men m, m pran lòt nèg m pa avè yo nan zòn nan, m pran pòz se blag m ap bay devan lari a, me kay la, me lari a, me mwen. Tout priye moun y ap priye m ap tande deyò a. M tande li di, Seyè, si w ka kite nou rive la, dam nan poko mouri, bay lavi non al temwaye. Anpi legliz pandan m ap pale avè w la, m tande bagay fè. Pouch! Anpi m tande moun danse, woy, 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 mèsi Seyè. Pandan y ap rele mèsi Seyè, ou pa ka sipòte non lapè Bondye avè w. Pase 22 jou moun nan pa twalèt. Anpi ak lapè, pouch! Anpi manzè kòmanse voye twalèt ak pipi deyò. Twalèt, pipi. Anpi moun yo ap priye, y ap di Seyè, mèsi paske w fè operasyon an. Depi 22 jou m fè degreyaj avèk chwal la, li gen 22 jou li pa janm twalèt, li pa janm pipi. Se pou la premyè fwa twalèt ak pipi sot nan vant li, paske sèvitè de Dye yo di Jezi, pale pou li menm jan w te pale pou Laza, la temwaye grandè w, lapè Bondye avè w. Lè manzè fin twalèt, tout twalèt nan vant li nèt. Epi konn ay vin gen bon konesans li. Yo pale avè l, li reponn. Doulè ki nan vant lan kanpe. Epi rapidman pandan m deyò a, tankou se yon bagay ki frape m nan lespri m, kow, epi kè m kase, kow! Anpi di ay wè chwal la non. Anpi m leve m ay wè chwal la. Lè m antre nan lakou a, lè m parèt m jwenn chwal la kouche atè a. Vant li menm gwosè, men m gade m wè chwal la gen yon pakèt san k ap sot nan nen l, k ap sot nan zòrèy li. Anpi lè m ap verifye bouch chwal la, m gade m wè chwal la gen yon bagay vèt ki sot nan bouch li. Sa vle di, menm jan w wè chwal la tonbe fyèl li pete a, se konsa tou madanm nan t pral mouri. Men kèlke segonn avan lanmò dam nan, lavi rantre nan kay la. Lapè Bondye avè w. Paske Jezi di, Je suis le chemin, la vérité. Dam nan ap viv jiska prezan wi legliz, lapè Bondye avè w. Dam nan ap viv jiska prezan. Se yon dam ki repanti li ye, li respekte moun kounye a. Espri te fè l frekan an chase. Lapè Bondye avè w. E tout timoun ki te piti yo vin gwo demwazèl, gwo jènjan, sa k nan filo, sa k nan segonn, sa k nan reto. Men dam nan vin pi jèn, li ak tout mari l yo konvèti, y ap viv jiska prezan, men kondanasyon dènye dimansyon an, Jezi leve l pou yo. Lapè Bondye avè w. Sa k fè tout moun k ap tande m, m ap di w yon bagay. Kèlkeswa moun lamaji ta viktim, ou pa bezwen pè lamaji, paske pouvwa Bondye pi fò ke sa. Ke Seyè ou beni. Sonje pou peze bouton subscribe la pou abòne avèk nou ak bouton klòch la. Mèsi.